Bonjou, bonswa, sa pral depan de a kilè w ap gade videyo a. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou kote ke mwen pral ba w 10 bagay ke ou kapab ofri mennaj ou, osinon zanmi ou, osinon fiyanse ou, osinon yon moun ke ou renmen ansanm avèk li, etc. Li mèt se fanmi, jou fèt li. 10 bagay ke m pote pou ou. Avan menm ke m antre nan videyo a, mwen pap bliye pou m di 10 000 mèsi avèk chak moun ki deja fè pati team sa. 10 000 mèsi avèk ou menm ki toujou pataje tout sa ke m poste, ou menm ki toujou like, ki toujou kòmante anba a pou fè m konnen sa ke ou panse de videyo a. E si ou menm ki pral gade videyo sa, ou se yon nouvo sou chanèl la, m ap mande w tanpri pou kapab klike sou subscribe oubyen souscribe osinon abòne. Paske m ap vrèman kontan jwenn ou pou vin fè pati team sa. Paske si ou analize byen, w ap wè sou chèn sa, sou chanèl sa, ou jwenn un peu de tout. Así ke ret branche pou kapab gade videyo a jiska la fen pou kapab konnen 10 bagay sa yo ke m pote pou ou a. Yes, jan m te di l deja nan deskripsyon videyo a, jodi a m pote 10 bagay pou ou ke ou kapab ofri yon moun pou anivèsè l. Avan menm ke mwen bay 10 bagay sa yo, mwen vle di w anivèsè osinon yon jou espesyal nan vi yon moun, se pa, li pa rekòmande pou bay moun nan yon bagay a manje. Byen ke jou fèt la, ou kapab bay moun nan sa ke ou genyen, sa ke ou kapab. E m ap tou pwofite di nou, se pa gran ki enpòtan lè w ap fè kado. Se jis la fason don ou pral bay li a. Se jis kòman ou pral eksprime w anvè moun nan lè w ap ba l kado a. Answit tou, se konpòteman, se sa ke ou pral afiche a ki pral fè moun nan santi l byen atravè kado ke ou pral ba li a. So, 10 bagay ke ou kapab bay yon moun selon mwen menm pou fèt li. Premye bagay, kòm m sot di l toutalè a, lè w ap bay yon moun yon kado, ou pa sipoze bay moun nan yon kado a manje. Paske lè w bay moun nan yon kado a manje, l ap fin manje l, li p ap sonje w ankò. Paske se yon kado a manje. So, si w ba l yon bagay ki kapab dire, m garanti w ke moun nan l ap toujou panse ansanm avèk ou. Premye kado ke ou kapab bay yon moun, ou kapab bay yon moun yon tas. Yon tas ki ekri non moun lan sou li. M pa konnen, tankou yon tas konsa, but ou mete foto moun nan sou li, osinon ou mete non moun lan sou li, ou fè l kado jou fèt li. Sa a se yon bon kado. Poukisa? Paske chak fwa moun nan pral gade tas sa a, l ap panse ansanm avèk ou. Dezyèm kado ke ou kapab bay moun nan, si moun nan pa legliz, li itilize bijou, ou kapab bay moun nan yon chèn osinon yon tou de kou jou fèt li, osinon yon zanno, osinon yon mont. Kado sa yo, chak fwa moun nan pral wè l, l ap panse ansanm avèk ou, paske ou te fè l kado yon bagay, ou pa fè l kado yon bagay ke li ka itilize nan yon jou, epi just li pa wè l ankò. Twazyèm bagay ke ou ka fè yon moun kado jou fèt li, twazyèm bagay, se yon ti kaye, kaye ki genyen, m pa konnen si nou konn wè yo, kaye ki genyen kle ladan yo a, ki gen sa ki gen flè ladan yo, sa se yon bon kado ke ou kapab bay moun nan pou jou fèt li. Katriyèm kado ke ou kapab bay yon moun pou jou fèt li, se yon kat. Yon kat, yo vann li nan kenpòt makèt. Se yon bagay ki ouvri epi li gen yon pakèt swè ladan l, epi ou sèlman siyen non w ladan l, osinon non moun lan pou di l. W ap mete non moun nan epi w ap mete non pa w anba pou di moun nan ou te kontan ti tan nou te pase ansanm nan, eksetera. Senkyèm kado ou kapab bay yon moun jou anivèsè l, se flè. Bon, e pa flè natirèl non, flè atifisyèl. Bon, ou kapab bay moun nan flè natirèl wi, si tout fwa ou konnen moun nan renmen plant, ou konnen moun nan abitye plante flè lakay li, eksetera, ou kapab bay moun nan yon kado konsa. But si ou konnen moun nan pa gen jan de trik sa yo lakay li, ou kapab ba li yon flè. M t ap di nou an, ou kapab bay moun nan yon kado ki se flè natirèl, si e sèlman si, lè m ap pale de flè natirèl, plant, eksetera, ti grenn bagay pou moun nan plante, ou kapab ba li l si e sèlman si ou konnen moun nan li renmen jan de trik sa yo. Answit, sizyèm kado ke ou kapab bay yon moun pou anivèsè l, se, kòman m te ka di sa, ou kapab ranpli yon panye, yon panye, ou ka achte yon panye, ou mete chanpay ladan l, ou mete, kòman m te ka di sa, e pa rezen non. Yon seri de bagay yo vann ki tankou yon fwi, ou kapab mete yo ladan l, ou dekore l, ou mete parfum ladan l, ou mete krèm ladan l, ou mete yon bann bagay ladan l, ou ka mete yon wòb. Pa egzanp, m renmen jou fèt, jou fèt, jou anivèsè moun nan, si w se mennaj li. Paske, jan m te di nou nan deskripsyon videyo a, se pa lè w bay moun nan gwo bagay ki vann chè ki enpòtan, non. Ou jis konnen ki koulè moun nan renmen, ou konnen l renmen bèl, ou konnen l renmen wòb, kou pa egzanp koulè ble oubyen jòn oubyen woz, ou achte yon bèl ti wòb, osinon ou gendwa pa gen mwayen pou achte yon wòb, ou ka just achte yon wòb de nwi yo. Ou achte li, ou vlope li nan yon sachè, osinon jan w achte l la, ou mete l nan panye a, ou mete chanpay, ou mete jan m te sot di talè a, kòman l rele ankò, li pa rele rezen non, li se yon sòt de, yon fwi li ye wi men m bliye non l. Ou mete l ladan l, lè fini si w konnen moun nan renmen bijou, ou mete bijou, ou achte yon parfum ansanm avèk yon krèm ou mete ladan l. Ou fè yon panye de tout bagay ke moun nan renmen. Setyèm bagay ke ou ka ofri yon moun jou fèt li, se si moun nan se mennaj ou, nou renmen lontan, bagay sa yo, ou kapab fè moun nan yon sipriz, kote ke ou kapab mande l maryaj, ou ka tou ba l bag, osinon, ou ka envite kèk zanmi l ke li pa wè lontan, vini, epi lè fini, ou achte yon gato, ou achte yon gato, osinon avèk yon chanpay, epi avèk yon blad ki ekri happy birthday pou antre anndan, epi ou san l pa atann ke ou ta fè sa, epi ou annik rantre sou li, so, ou rale chanpay ou la, ou bagay, epi lè se nou, ou yon lòt moun, osinon ou menm, ou vin ansanm avèk gato a kenbe nan men ou, avèk yon balèn sou li, epi yon zanmi w pote chanpay la, epi yon lòt menm nan pote bagay blad la ki make happy birthday la, epi ou rantre sou moun nan, fè moun nan bèl ti sipriz, fè ti videyo, m garanti w moun nan p ap janm bliye sa. Uityèm bagay ke ou kapab ofri yon moun jou fèt li, jan m te di nou talè a, ou pa sipoze ofri yon moun yon bagay ke ou konnen ke lè l fin gade l, lè l fin itilize l, li p ap sonje l ankò. Gen moun ki renmen chen, m konn wè gen, sitou pou moun ki ap viv nan lòt peyi yo, gen moun ki renmen ti chen piti zouzout yo. Si w konnen moun nan renmen l, gen kote yo vann li, ou kapab achte l, epi ou pote fè moun nan kado l. Nevyèm bagay ke ou kapab fè yon moun kado jou fèt li, se yon sandal, osinon yon bagay ke moun nan te bezwen byen lontan, li t ap plenyen pou li, epi jou sa ou ka chwazi fè l kado l. Ou kapab fè moun nan kado yon frizè, ou ka fè moun nan kado, eksetera. Men si moun nan ap gradye, uityèm bagay ke ou kapab fè moun nan kado, ou kapab fè l kado yon bèl albòm. M pa konn si nou, si jounen jodi a yo itilize jan de trik sa yo ankò. Ou kapab fè moun nan kado yon bèl albòm kote ke li kapab mete foto. Paske, sa fè m di m pa konn de nos jours si moun yo itilize l ankò, se paske, jounen jodi a, moun yo, akoz de telefòn ki gen, moun yo prèske fè foto yo nan telefòn yo, yo pa prèske itilize albòm. But si moun nan pa itilize albòm, yon lòt mwayen ke ou kapab fè pou gradyasyon moun nan, ou kapab pran foto ke ou wè moun nan renmen, ou kapab sòti yo, epi lè fini ou fè yon bèl kalandriye, osinon ou fè yon kat ansanm avèk li, ou mete foto yo, ou mete bèl ti pawòl, eksetera, pou fè moun nan kado, sa se byen. Nevyèm bagay, toujou nan nevyèm nan, ou kapab fè moun nan kado kòb tou, si ou konnen moun nan nan pwoblèm, li nesesite kòb, li te bezwen yon bagay, ou kapab fè l kado l tou. Dizyèm bagay pou nou fini, ke ou kapab fè moun kado pou anivèsè l, si se gason, ou kapab fè nèg la kado mont, ou kapab fè nèg la kado yon bèl chemiz, yon bèl pantalon, paske a chak fwa ke moun nan ap gade chemiz sa, l ap di se ou ki te ba li. A chak fwa l ap gade mont sa, l ap di se ou ki te ba li. Ok, ou kapab fè moun nan gason kapab kado yon mont, yon chemiz osinon yon mayo. Ou menm ou fè mayo pa w tou, oubyen ou fè mayo pou li, ou achte mayo a sèlman pou li, ou achte yon bèl mayo, ou achte yon bèl jeans, yon bèl pantalon twal, eksetera, ou fè moun nan kado pou fèt li. Tout sa yo se vrèman enpòtan, se vrèman enpòtan. E m garanti w, le jou, jou espesyal yon moun, depi w fè l kado jan de trik sa yo, m garanti w se byen. Ou kapab fè moun nan kado yon bèl valiz, ou kapab fè moun nan kado yon bèl t-shirt, ou kapab fè moun nan kado yon bèl, kòman, soutyen, yon bèl kilòt. Tout sa yo se byen. Le jou sa yo, se son de choz chak fwa moun nan pral gade yo, l ap sonje w, l ap panse ansanm avèk ou. Mwen espere ke videyo a te sèvi nou, e si l te sèvi w, pa bliye ba l yon like e pataje l avèk de twa moun pou nou kapab gen plis moun nan team nan. E si ou menm ki t ap gade videyo sa, ou poko abòne, m ap mande w tanpri, pran yon ti tan pou kapab klike sou subscribe oubyen souskrivise oubyen abòne, paske m ap vrèman kontan pou vin jwenn nou pou nou fè pati team sa. E m p ap bliye pou m di nou abòne mwen yo, mwen gen yon team ke m fè sou WhatsApp. Next time, lè m rive a 1000 abòne, m ap ba nou nimewo a pou nou kapab prive mwen, pou nou kapab nan team lan. So, se te yon plezi, je vous aime beaucoup. Bye guys. N ap wè ankò pou yon pi bèl e pi bon videyo. Bye.